Kisa dega yo ye dè 2 kote? Kisa bilan ye? Bon, mwen menm ou konnen nou pa voye moute, nou pa menm jan a lapolis. Nou pa konn bay fo bilan. Men bò kote pa nou, zewo blese, zewo zam pèdi, menm jan avèk depi yè dimanch lan. Yè, lè lapolis te atake nou pote boure, nou pa t pèdi zam, nou pa t gen blese. E paske, men sa m di 25 novanm 2024 lan, E lè m fin met dwòn mwen anlè, m panse ke lapolis te gen pou l vin atake m. Lè m rann mwen kont ke lapolis p ap vin atake m, paske e sa k te pase dimanch 24 lan, se te yon show off kote ke Louis Gérald Gilles deside, paske moun nan fanmi Lavalas yo di, Lavalas fè twòp tan deyò. Jodi a yo rive sou pouvwa, yo p ap kite pouvwa. Kòm mwen di yo, yo p ap, m pa nan negosyasyon, yo menm yo ta pral negosye avè m, e mwen chwazi pa negosye, y ap met tout milyon, tout sa yo gen pou yo asasinen m. E sa k fè se mwen menm k ap pran tout frap sa yo. Yè yo pote boure. M te anonse jodi a m ap sou de pye m. Lè m fè tout jounen an mwen m ap tann lapolis, lapolis pa vini. Epi se mwen ki t al di mesye Simon yo bonjou nan baz la. Lè m fin lage dwòn mwen, m wè y ap jwe foutbòl. Mwen menm mwen te deside di yo bonjou. Ok, donk si piblik la kapab konprann byen Jimmy Cherizier, se pa lapolis ki te atake w, men se ou menm ki te bay replik, se sa? E ou konnen m pa janm nan bay pèp la manti. Jodi a e mwen ki t al reponn yo. E kisa dega yo ye dè 2 kote? Kisa bilan ye? Bon, mwen menm ou konnen nou pa voye moute, nou pa menm jan a lapolis. Nou pa konn bay fo bilan. Men bò kote pa nou, zewo blese, zewo zam pèdi, menm jan avèk depi yè dimanch lan. Yè, lè lapolis te atake nou pote boure, nou pa t pèdi zam, nou pa t gen blese. E paske, men sa m vle moun konnen, nou menm nou rele blese. Depi nèg la pa yon nèg ki kenbe yon zam nan men l, ki nan baz li k ap goumen, lè w tiye yon moun, ou tiye yon popilasyon, ou tiye yon moun nan popilasyon sivil la. Sa vle di, m pa fè pèt. Depi yè, m pa gen moun blese, m pa gen moun ki pran bal, m ap goumen. Jodi a tou m pote boure, e lè m di m pote boure a, estrateji, ti pa ti pa, e konsa m goumen. E nan kan pa m, mwen pa gen blese, m pa gen mò, men m pa pral fè manti, vin ap di w lapolis gen blese, gen mò. Se a lapolis pou yo bay verite, se a Kenya pou yo bay verite. Se a lapolis pou ki vin di kòman cha yo ye, e kòman tout sa k ap pase yo ye. E pa nou menm. E daprè enfòmasyon nou dispoze, nou pa gen yon kantite men nou genyen, ta gen 2 polisye k blese. Èske ou ka, ou pa ka konfime ni enfime? M pa ka ni konfime ni enfime. Paske jiskaprezan m konnen mwen menm, e jodi a kòm nèg yo te vin kraze, brize anba Dèlma, jodi a m reponn. E lè m ap reponn, m pa reponn pou yon jou. Lè m ap reponn, m kontinye reponn. E ok, e pwosesis dyalòg la Jimmy Cherizier ke mesye cpt yo, e ke se swa de fason ofisyez, bon, m kwè se de fason ofisyez sèlman paske pa genyen anyen de ofisyèl, èske genyen de nouvo, m ta kapab di de nouvo pa ki fèt an se sans pou ke ta gen yon trèv nan peyi a pou mwa desanm lan? E nou te di l, e nou kanpe dèyè l. Nou aprann anpil, e pèp ayisyen, pati sa menm, sou kesyon sa Ralph Laurent poze a. Pati sa menm, m ta renmen nou byen pran san nou pou nou tande rale m ap fè a. Jean Bertrand Aristide te moutre nou, fò wòch nan dlo konn doulè wòch nan solèy. Fò moun anba ka moute al dòmi anlè, fò moun anlè ka vin dòmi anba. Rezon k fè l te di l, e paske lè w anlè, ou pa konn kisa moun anba ap pase. E Jean Bertrand Aristide ki te moutre nou l. Sou Jovenel Moïse, lè André Michel bezwen asasinen Jovenel Moïse, li di se yon ti vakabon. Nenpòt moun ki jwenn Jovenel ou ka pran lakalòt. Malere, malerèz pa nan fèt. Nou pa lan fèt, nou pa lan trèv. Paske te gen yon wo grade ameriken ki t ap antre nan peyi a, ki te mande pou gon trèv ki te fèt. Li te di malere malerèz pa lan fèt, de se fè, yo pa nan pale avèk Jovenel Moïse. Jodi a nou menm nan Viv Ansanm, nou pa lan fèt, nou pa lan trèv. Nou menm lan Viv Ansanm, N ap negosye a on prezidan, on premye minis. Pa gen on jan Viv Ansanm pral chita pou l negosye a 9 vòlè. Gen 9 vòlè ki nan tèt on peyi. Jodi a sa pa egziste okenn kote. Nenpòt Ayisyen, menm moun ki nan CPT a fò n ta wont pou n di lajan sa nou pa fout bezwen l. Kote lemond antye ap ridikilize nou ak on koze 9 prezidan. Sa vle di kwa? E Jimmy, pèmèt mwen segonn. Pèmèt mwen segonn, gon bagay ou kapab fè. E ou pap mouri ou menm zanmi, pa gen pwoblèm. E voye kòmantè yo sou kote. Pa gade kòmantè, ou pa menm bezwen kite lòt moun jere sa. Non, non, non. Voye kòmantè yo sou kote. Non, mèt ale, mwen ki Mwen pa bezwen, m pa bezwen kòmantè yo, yeah. Pase men w nan ekran w lan, voye kòmantè yo sou kote. Ou pa bezwen kòmantè. Ou pa bezwen kòmantè yo. Ann ale, paske fòk nou regle bagay yo serye. Se kominikasyon n ap fè. Pa respè pou ou m voye kòmantè yo sou, bon m voye l sou kote, pa respè. Voye kòmantè yo sou kote, ou pa bezwen, yeah, inyore yo. Ralph, ou konn depi w di, ou konn depi w pale m ap tande, ou di m pa, ok, mwen inyore m p ap tande, m p ap tande. Ann ale. Ok, e kontinye elabore pou nou non, e kontinye elabore pou nou, sou, wi, sou CPT a ou t ap kontinye. Ou te di n ap negosye avèk yon prezidan, yon premye minis. N ap negosye a yon prezidan, yon premye minis, e e pa, li p ap menm yon kesyon de trèv. Li p ap menm yon kesyon de trèv. Il suffit ke peyi a gen yon prezidan, gen yon premye minis, n ap chita sou tab la, nou ansanm pral deside. Ansanm, n ap deside kòman n ap met sekirite nan peyi sa. Kòman n ap retire zam nan men yon pakèt ti jèn. Kòman lekòl, kalandriye eskolè nan pral respekte. Kòman lajan leta ap sèvi kontribiyab yo. Yon lòt Ayiti. On Ayiti ti Jozèf ka prete nan ona.